Dans le nom de Jésus, mwen deklare à partir d'aujourd'hui, se pou anvi gon relasyon pèsonèl a Bondye. Dans le nom de Jésus, mwen pwofetize yon nouvèl temwanyaj nan lavi w. Puiske a chak òm k ap mennen yon vi de priyè, lavi l toujou reflete laglwa. Mwen deklare dans le nom de Jésus, non sèlman vi espirityèl ou grandi, men se pou Bondye voye de koneksyon pou akonpli misyon sou latè. Mwen pwofetize sou lavi w, se pou ènmi yo devni mach pye w, pou yo wè Bondye k ap travèse nan yon lòt nivo, nan yon lòt dimansyon avèk ou, e anyen nan mond sa pa ka kanpe glwa Bondye sou lavi w. M deklare se pou feblès ou vin yon fòs pou ou kounya menm o non de Jezi. M deklare se pou wont ou yo vin tounen laglwa pou ou o non de Jezi. E ke panse w chanje à partir d'aujourd'hui. Mwen pwofetize lasante, mwen pwofetize lapwosperite. Se pou w pa mouri avan lè w, se pou w wè pwomès Bondye k ap akonpli nan lavi w de jou an jou. M deklare se pou Bondye ba w bote. Lòske moun ap gade w, se pou yo wè laglwa. Se pou wè a prezans de Dye reflete nan lavi w, paske w pote yon prezans, yon sente prezans. Amèn. Mwen pwofetize sou lavi w mentnan ke onksyon Bondye sa mennen w pi lwen kote w pa t janm espere te ka franchi nan limit lavi w. Ey, m deklare dans le nom de Jésus, aprann, aprann, kenbe pye Bondye, paske lòske w kenbe pye Bondye, ou kapab gen yon vi glorieuse. Amèn. E m deklare mentnan, dans le nom de Jésus, se pou pa janm kite prezans Bondye, paske se li menm k ap mennen w lwen nan lavi w. Que Dieu vous bénisse abondamment. Ciao.